Bon, mwen menm finalman m bay Ayisyen legen. Si m wè Ayisyen ka gen kè kontinye ap di ke Janmsotba se foulay l ap fè, m bay Ayisyen legen mwen menm. Pou yon nèg chita nan VIP nan match Real Madrid Barcelone epi pou n gen kè pou n ap di se foulay? Hein? On klasiko konsa, Real Madrid Barcelone, nèg la chita nan VIP epi pou n ap di se foulay? Hein? Pou nèg la chita nan VIP nan match Barcelone Bayern Munich nan Ligue des Champions. Epi pou n ap di se foulay l ap fè? Nèg la chita nan VIP nan match Barcelone Bayern Munich nan Ligue des Champions. Epi pou n ap di se foulay? Hein? Kote l pase l antre anndan an? Pou nèg ap trip konsa avèk prezidan ekip Real Madrid la epi pou n ap di se foulay? Pou nèg ap trip konsa avèk prezidan ekip Barcelone nan epi pou n ap di se foulay? Hein? Bon, men gwo bagay la. Sa yo poko anyen pou mwen. Men gwo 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 bagay la. Misye chita nan seremoni Ballon d'Or. Hein? Seremoni Ballon d'Or k ap fèt a Paris, au Théâtre du Châtelet. Nèg la chita anndan an nan seremoni Ballon d'Or a. Epi pou n di se foulay? Hein? Se pa paske l al a Paris a non, paske tout moun ka al a Paris. Tout moun ka al Paris. Se paske li chita nan seremoni an, anndan an, au Théâtre du Châtelet. L ap fè foto avèk des superstars tankou Didier Drogba, George Weah, Harry Kane. Hein? Pou di se foulay? Kote l pase l antre anndan an? Hein? Mesye, seremoni balon dò wi. Sa se yon gwo bagay wi l fè la. Pou nèg chita nan seremoni balon dò. A, nou genlè pa konprann sa m di la. M ap repete l ankò. Nèg la chita nan seremoni balon dò k ap fèt a Paris, au Théâtre du Châtelet. Li chita nan pami tout gran nèg, nan pami tout sipèsta, l ap asiste. Epi pou w di m se foulay? A, fè yon ti panse tou piti. Mwen menm, m pa rekonèt Janmsotba. M poko janm wè Janmsotba. Se sou entènèt la m wè l ap pale. Men mwen itilize ti kapasite m gen pou m reflechi a. Mwen itilize ti kapasite m gen pou m analize a. Pou m wè ke sa a, se pa foulay. Pou yon nèg jwenn mwayen l antre anndan nan seremoni balon dò, sa pa ka foulay. Humm. Si l te foulay, twòp moun t ap anndan an. Paske foulay la li menm, e sèl misye ki gen chans pou l fè l li menm. Hein? Sa vle di lòt moun yo pa gen chans pou yo fè foulay tou? Pou yo pa t al fè yon foulay anndan an nan seremoni sa a tou? Hein? Ah, mesye. Analiz k ap fèt, mesye. Hein? Ti sa a la, m itilize l pou m analize. On nèg pa ka chita nan seremoni Ballon d'Or k ap fèt a Paris, au Théâtre du Châtelet, pami tout sipèsta sa yo, epi pou di m se foulay. Enben, foulay sa a, e sèl Janmsotba l renmen, mesye. Hein? Sa vle di foulay la pa ka al jwenn on lòt moun tou? On lòt moun pa ka fè foulay sa a tou? A mesye, fò n itilize ti sa n genyen an pou n panse. Mwen menm, ti sa m genyen an, m gentan wè sa pa fouti foulay. Hein? Bon, m pral di nou yon lòt bagay. Nèg la chita nan first class, l ap vwayaje nan first class. Epi pou n di m se foulay sa ye? Hein? M gentan wè sa pa foulay, paske mwen m vwayaje plizyè fwa deja. M poko janm vwayaje nan first class. Kounye a, ou panse se renmen m pa ta renmen vwayaje nan first class? Mwen ta renmen vwayaje nan first class. Men, devine ki pwoblèm ki poze. Kote m jwenn lajan pou m achte tikè pou m vwayaje nan first class? Kote m jwenn lajan? Bon, bon se yon pòv mwen ye. Kote m jwenn lajan pou m achte tikè pou m vwayaje nan first class? M pa gen lajan sa a. Paske mwen gen ide de pri yo. M wè pri first class. M konn ki pri yo ye. Si m wè nèg la k ap vwayaje nan first class, la a m gentan wè se pa foulay. Mwen itilize sa a pou m reflechi. On nèg k ap vwayaje nan first class pa ka sou foulay. Foulay? Bon foulay epi mwen m pa fon foulay tou pou m vwayaje nan first class. M ta fon foulay konsa tou mwen menm. Kote m jwenn lajan pou m vwayaje? M vwayaje plizyè fwa deja. E dèyè a m ale wi. Bon, a. Lè w ap pase, w ap gade first class la, w ap koupe l kout zye. Bon, ou poko ka chita la non, bon pa gen lajan. Kote m jwenn lajan m achte yon tikè first class? Chak m vwayaje, dèyè a m voye kò m wi. M chita dèyè a nan pami tout moun yo. Bon, m gen lajan pou m achte first class. M wè nèg la chita nan first class, sa a m gentan wè li pa ka foulay, li pa ka foulay, paske m gen ide de pri yo. M konnen konbe kòb on first class vann. La a, on nèg chita nan first class, l ap ouvè kò l, m gentan wè sa a, li pa ka foulay. Si l te foulay, mwen m ta fè l tou mwen menm. M ta vwayaje nan first class mwen menm. Bon, kote m jwenn lajan pou m vwayaje nan first class? E renmen m pa ta renmen vwayaje nan first class? M ta renmen vwayaje nan first class, paske se yon bèl bagay lè w chita nan first class. Kote m jwenn lajan zanman m? Mande po dada m, kote m jwenn lajan pou m vwayaje nan first class? Men m pa ka di se foulay, paske m gentan wè yon nèg ki chita nan first class pa ka nan foulay. Kote l jwenn lajan l peye l? Hein? Lè la chita l ap ouvè kò l nan first class. Bon, men lòt bagay ankò, nèg la chita nan avyon prive. Hein? Bon, mwen, kote m ka fè yon foulay konsa? Si se foulay vre. Kote m ka chita nan avyon prive? Bon, ann di avyon an pa pou li. Ok. Ann ta di avyon an pa pou li. Se analiz k ap fèt. Ann ta di avyon an pa pou li. Men pou l chita anndan avyon sa a, fò se lwe l ta lwe l. Ok. Ann di avyon an pa pou li. Ok, avyon an pa pou li. Kòman l fè chita anndan an? Fòk se lwe pou l ta lwe avyon an. Menm lwe pou w lwe yon avyon prive, fò w gen nan men w. Bon, mwen, m ka lwe yon avyon prive. Hein? Bon, si m di w menm yon first class m pa ka achte, kounye a ou panse se yon avyon prive m ta lwe mwen menm? Hein? Si m di w m pa gen kòb pou m achte yon tikè nan first class, epi se yon avyon prive m ta gen kòb pou m lwe. Nèg la, m wè l chita nan avyon prive. Mwen, m wè l chita. Se sa m wè mwen menm. Kounye a la, si w di se foulay, bon, ok, se foulay. Avyon an pa pou li, se foulay. Ok. Si avyon an pa pou li, men fò se lwe pou l ta lwe avyon sa a. Hein? Bon, ann di se lwe l lwe l. Ok, avyon an pa pou li, se lwe l lwe l. Enben, mesye, pou w lwe yon avyon prive, hein? Fò w gen kòb, wi. Hein? Bon, bon, nèg ki konnen yo, kite yon kòmantè pou nou di m konbe kòb yon moun ka lwe yon avyon prive. Sa se si avyon an pa ta pou li vre. Hein? Amwenske l ta gen yon bon zanmi l, avyon sa se pou yon bon zanmi l, epi l di l ap ba l woulib. Bon, bon, sa se analiz k ap fèt. Paske sa a nou genyen l pou nou fè analiz. Hein? Mwen menm, m vwayaje plizyè fwa deja, chak m vwayaje, e dèyè a m al chita. Dèyè a. Lè w pase, w ap gade moun yo chita nan first class, y ap trip. Mwen menm, m ta byen renmen vwayaje nan first class. Bon, kote m jwenn lajan pou m achte first class? Dèyè a, wi papa m ale, dèyè a. Ou genlè pa konn konbe yon first class vann. Hein? Mwen menm, m analize. Ou menm tou, ou mèt ede m analize. Ou ka kòmante pou di m sa w panse. Pou yon nèg nan seremoni balon dò, mesye, hein? Bon, mwen, si m te ka fè yon foulay konsa, hein? Pou m chita nan seremoni balon dò, hein? Adje! Pou n di se foulay, mesye? Hein? Bon, si se te foulay vre, mesye, ou panse misye t ap premye Ayisyen ki fè foulay sa a? Bon, m pa ka di premye Ayisyen, paske m pa konn si gen lòt Ayisyen ki fè l deja. Men m poko wè lòt Ayisyen fè l. Sèl Ayisyen m wè k al nan Balon dò e misye. M pa di pa gen lòt non. Paske m konnen nou pa konprann kreyòl byen, talè n al di m te di pa gen lòt Ayisyen k al nan Balon dò. Mwen m di m poko wè l mwen menm. Sèl Ayisyen m wè k al nan Balon dò se Janmsotba. M poko wè lòt Ayisyen k al nan seremoni Balon dò. M poko wè l m di w. M pa di pa genyen non. Talè n al antrave m n a di m te di pa gen lòt Ayisyen. M pa di pa gen lòt Ayisyen k al nan seremoni Balon dò. M di mwen m poko wè l. Jiskaprezan, sèl Janmsotba m wè k al nan seremoni Balon dò. Bon. Bondye k fè misye te fè live paske Ayisyen te ka di w se photoshop. Paske m konn Ayisyen byen, Ayisyen renmen demanti moun. Yo te ka di w se photoshop misye fè wi. Bondye k fè misye live. Lè l anndan an, l fè ti live li. Hein? Misye fè ti live li, paske si w wè l live la, alò w pa ka di se photoshop. Misye fè ti live li pandan l anndan an. Bondye k fè misye fè ti live li. Paske Ayisyen an ta ka di w se photoshop oubyen se montaj. Hein? Paske Ayisyen an fò nan sa a, papa. Ou pa konnen poukisa nou pa reflechi. Ba nèg la respè a, si se te foulay, twòp moun t ap fè foulay sa. Anpil moun t ap fè foulay sa, si se te foulay. Mwen menm, m pa rekonèt Janmsotba, m di nou sa deja, m poko janm wè l, se sou entènèt la m wè l, men m jis ap reflechi M itilize sa pou m analize, m gentan wè sa pa ka foulay. Yon nèg ki chita nan seremoni Ballon d'Or, sa pa ka foulay. Yon nèg k ap chita nan VIP, hein, ap pale avèk Florentino Perez konsa, hein? Prezidan ekip Real la, hein? Mesye, bon mwen, mesye, pou m ta kanpe bò prezidan ekip Real la sèlman. Bon, sekirite, bon, ou kwè sekirite t ap kite m parèt pre misye? Mwen, m renmen ti foutbòl mwen. Rèv pa m, se yon jou pou m ta gade yon match Real Barcelone. M pa bezwen chita nan VIP non mwen menm. Jis nan stad la sèlman m bezwen ye. M mèt chita anlè nèt. Sèl rèv mwen. M pa bezwen tout gwo bagay sa pou m chita nan VIP. Antouka, ou menm, si w ap di se foulay, ou kontinye di se foulay, sa, se ou k konnen. Men mwen menm, m pa wè kenn foulay la mwen menm. M pa wè foulay mwen menm. M ap tann kòmantè w, m ap tann ou di m sa w panse. Alexandre Diné, ale.